Men kilè w gon bon madanm. Ou gon bon madanm, lè fi a pa malelve, lè fi a respekte w, li pap kouche sou ou. Pa gen, wè, pa gen nèg ki ka vin kotize l pou l pral vin desann ou bay nèg la, epi pou l al kouche nèg avèk nèg la anba anba. Depi w gen modèl fanm sa yo ki bon fanm konsa, lè sa w gen yon bon madanm nan men w. Ou gon bon madanm nan men w ki pap kite w grangou, ki pap kite rad ou sal, ki pap kite ou soti nenpòt ki jan, lè sa w gon bon madanm. Ou gon bon madanm lè w sot travay lè w vini, lè w vini fi a gentan ap retire bagay nan pye w, li gentan sèvyèt gentan nan men l pral di w ann al benyen ban m al foubi do w, epi fi a gentan fini, epi lè w sot nan douch e gade w gade w wè boksè oubyen bout pantalon oubyen bout chòt la gentan sou kabann nan, chemizèt ou gentan sou kabann nan, lè sa w gon bon madanm. Lè w wè w pral manje, madanm ou menm pa gen anyen l pral fè, lè li t met asyèt manje a devan l, li mete nan bouch ou, apre sa l moute kabann nan ansanm avè w, l al fè masay pou ou, lè sa w gon bon madanm k ap di w men chèk mwen cheri sa nou pral.